Yo, sa k ap fèt? Ou branche sou Hip Hop Plug. Chanèl la aktif. Pase abone w, mete yon like, pataje l, epi apiye sou klòch la pou w ka resevwa notifikasyon on time. Jodi a nou nan Foucha, n avèk Pèkitan. MC Nicolas Hip Hop Plug, m avèk Louvens. Nou pral fè yon ti pale de atis la, atis la siman ou ta ou konnen l, men se yon star deja. So, ret branche, pa dekonekte, n ap tounen. Yo, yo, Ayiti, sa k pase, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou vin avèk yon emisyon rap, nigga. Se yon emisyon ki rele Hip Hop Plug, k ap baze sou hip hop ameriken, hip hop ayisyen. Nou gen ekip la avè nou, nou gen Slick Walker e nou gen Mike k ap avèk nou tout tan pou pale de hip hop ayisyen, tout mizik, tout bif, tout sa k ap fèt nan rap la, l ap pase sou paj Instagram nou avèk chanèl YouTube nou ki se Hip Hop Plug. Abone w e apiye sou klòch la pou w ka resevwa tout notifikasyon on time. Paj Insta se Hip Hop Plug HT. Guys, follow nou, abone w, ou p ap regrèt paske se la zen hip hop la ap pase. Se Nicolas, ou branche sou Hip Hop Plug. Yo, Pèkitan, se yon plezi pou m gen w sou plato Hip Hop Plug. Menm si nan plato, menm si plato pa w li, paske nan baz ou Foucha, ou nan plato m li. Alèz. Se yon plezi pou n avè w, man. E jan m te di nan ti videyo kòmsi m te ka avè w deja avan m vin nan Foucha. Yo, m jis ap ba w respè pou talan w ankò yon fwa. Talan w, mèt la, chapo ba. Pa gen sòti de la. Son talan konfime mèt la, jis kontinye frape men, avanse paske siksè a pa lwen men. Alèz. Pèkitan, konnen gen yon pakèt moun ki pa vrèman konnen kiyès ki Pèkitan. Èske ou ka prezante w? Non, bon, ka di nan kèlke segond oubyen kèlke minit. Bon, nòmalman, Pèkitan se yon jèn rapè k ap evolye nan zòn Kafoufèy. E m gen 17 an, m ap fè reto. E vrè non mwen se Jesnelson Edmond Junior. Kòman? Jesnelson Edmond Junior. M leve nan yon fanmi monoparantal. M ap rap, sa fè kèk ane. M panse se Pèkitan sa. Pèkitan, Pèkitan Flow. Pèkitan Flow. Pèkitan, se kisa ki pouse w vè mizik? E kilè ou pral resanti w gen talan pou mizik la menm? Ok. Kisa k pouse m vè mizik? Se sa ki ap mal pase yo ke moun pa poze pwen sou yo. Kòmsi kriz ekonomik yo, kriz politik, timoun pa ka manje, timoun pa ka al lekòl. M panse se sa yo ki pouse m vè rap. Men sa k pral vin pouse m, ki pral fè m konnen m ka rap, se nan pratike, nan freestyle pou kont mwen, bò lakay mwen, etsetera. Ou freestyle tou? M freestyle byen wi. M pa pral konn tèt mwen. Te gon ti apèsi wi. Dènyèman te gon ti apèsi m t avè w. Non, misye freestyle vre wi. Mwen m ap lage videyo a. Pa pale. So, se la m pral vin konnen ke m kapab nan ekri sa m wè yo, m ret anndan lakay mwen, m pa janm di zanmi, epi yon bon jou, m sòti track yo epi men nou jodi. E Pèkitan, èske ou ka pataje ansanm avè nou kibò ou jwenn enspirasyon? Kote enspirasyon soti? Èske enspirasyon gen kote l sòti? Èske l gen kote l rive? Non. M panse l plis gen kote l rive ki gen kote l sòti. M panse mwen menm, m jwenn enspirasyon nan sa m ap viv yo, paske mwen menm m pa janm rap sa m pa wè. M toujou ap bat pou m rap reyalite, m panse mwen menm m pa yon nèg k ap vann rèv. M panse enspirasyon m vini. Atis la, li gon slogan wi. Tankou mizik ou yo, gon slogan wi. Konn bagay yo. Cypher. Kòman w defini w antank atis? E, kyèt, kesyon an bèl wi, men yon ti jan difisil. M defini tèt mwen antanke yon moun ki sipoze gide yon pakèt lòt moun nan sosyete an. M panse m se yon lidè avan tou. M panse m se yon moun ki sipoze ap pote mesaj pozitif bay tout yon sosyete. Se konsa m jije tèt mwen antanke atis. Yeah, paske lè w atis, yon bagay lè w atis nan zòn ou an, nan zòn ou an atis la li dwe lidè a. Depi w atis nan zòn ou pa ka lidè, se ke. Gon travay ki poko fèt. Travay ki manke, se pawòl granmoun wi. E Pèkitan, èske ou metrize lòt stil mizik? E m pa fè rap sèlman non. M panse nan tan k ap vini yo, n ap wè Pèkitan k ap fè konpa. Nan yon sans, se pa konpa m pral vin chante non, men se yon konpa avèk yon moun ki konn chante. Epi nou fè yon varyete nan yon sans. Petèt w ap jwenn Pèkitan k ap trap, w ap jwenn Pèkitan sou mizik rasin. Ou trap deja? Wi, m trap deja. Men piblik la poko janm fè vrè konesans a trapè a. Men yo plis konn rapè a. Kòm di nou sa, Pèkitan yon mizik avèk Kouga Polonè, English Fiston. Mizik sa, mizik sa, streame anpil. Kontinye streame l, li ka rive pi lwen toujou. E la m al dekouvri nan sou trap sa, m di, oh, rap di a bout trap byen toujou, ou konprann? Wi, sa enpòtan. Ou pa ka rete nan yon grenn bagay. Alèz. Bon, ak kiyès nan mouvman an ou ta renmen kolabore? Ou wè kòmsi nan kèk ane ou ta renmen feat ak nèg sa? M pa panse nan kèk ane non Wawa. M panse si sa te ka fèt demen la m kontan. M ta renmen kolabore ak Roody Boy anpil. M swete pandan n ap gade emisyon an, nou tag misye anba pòs. Good boy! Li pap pèd non, paske se yon modèl, misye se yon gèrye. M renmen tanperaman misye e misye pwouve ke l fò. Epi m ta renmen kolabore avèk misye. Ki meyè kouplè ou ekri pou ou? E m gon mizik ke m fè ki rele Nan Geto, byen ke ki poko sòti. M gen premye vès la m renmen l anpil, m renmen l anpil, m renmen vès la anpil. Ou ban nou ti ekstrè? Li poko sòti. Li poko sòti, li pa gen pwoblèm non, li pap twò gen fanmi. Nou kòmanse konsa. Geto se limyè, oligachi fè l nan tenèb. Gen sa k gen ide met senbon ba l yon zam fè l yon vye nèg e pouki? W ap viv nan palè e mwen m ap viv nan gwòt, m al lekòl ou pa ban m valè men w ap konnen m lè w bezwen yon vòt, merd. M pa ka konprann. Ou pa ame tèt mwen ame menm jodi a ou ban n zam pou n grandi men di m kisa w fè ak demen m depi w fèt nan geto, frè m ak mizè w tou gon misyon. Nèg la te la l ale. N ap mouri nan vye kondisyon. Si fanm ansent nan gen tranche l ap degaje l pa gen premye e ministè de la sante pale m de li l pa gen minis. Kwè se yo k rann nou kriminèl paske n pa t fèt tou bandi. Te ka tout bagay demen si w te ban n lekòl pou n grandi. Pwòp frè ap tiye frè nan geto n sibi tout atak. Pwòp sèvis nou rann chagren nou yo plis pran pou makak yo ban m di w. Geto a pyeje donk pa fè tout anvi. Veye kote y ap met yo donk evite fè tout zanmi. Bla. Vrè! Track la son. Men èske w ap fè video pou track sa? E wi m panse m ap fè video pou track sa e m ap tou pwofite salye Jean Marie Papin ki se yon gwo bout tonton reyalizatè e m panse se misye k ap fè video sa pou mwen. Salye Jean Marie Papin. Baf Lòk salye w. E monchè, monchè, tèks yo vini. Jan m di w la. Chak fwa m chita ap koute misye, yo, e kòmsi m fèk ap tande misye. Kòmsi misye toujou epate mwen. Epate m. Kiyès ki enfliyanse w nan rap la? Ban m enspirasyon isit tou aletranje. Kiyès ki enspire w nan rap la? Pa bò isit, m panse moun m pral di an petèt nou gen dwa pa konnen l. E non pa misye se BNG, m panse se yon nèg m kwaze an 2007. An 2016 m di misye m ap rap. E misye kenbe menm jiska nos jours. M panse se misye ki enfliyanse m. Misye pa rap tou non? Misye rap tou. BNG? BNG. Se youn nan rapè ki nan Fouch Ato menm jan avè m, ki gen pou m enstwi. So n ap di moun yo, si Pèkitan la, nou ka di an pati se gras avèk BBNG ki te pran men w ka la. Pou fin pale, tout kote m rive, m te mèt rive whatever jan, whatever kote m ye an, m te mèt wo ou ba, m ap toujou site non misye paske misye fè anpil travay. BNG. Kote nou ka follow misye? E m panse misye gen kont Facebook li, Instagram li, m panse nou ka swiv misye. Misye se yon gwo bout tonton rapè, gwo bout tonton lirisis. Alèz. E Pèkitan pou fan Hip Hop Blog yo, èske ou gen mizik ki soti? Wi nou gen 4 mizik ki sòti ofisyèlman. Men si n ap kontwole sa nou fè, nou ka fè 2 albòm. Bon nou gen Nou Bouke ki sòti deja, nou gen Men m ap rive, nou gen Nan Gaje epi nou gen Trisòm. Men ok, bon m di w, èske si w t ap voye yon moun al tande youn nan mizik sa yo, pou moun nan, bon, èske m ka di kwè nan Pèkitan oubyen vin apresye Pèkitan, oubyen al wè si Pèkitan gen nivo vre, ki mizik ou t ap ankouraje moun nan al tande? M t ap konseye moun ki poko fè konesans avè m al tande Bouke, ke se youn nan mizik m ekri ki make m. A chak fwa m ap tande l, dlo toujou kaye nan zye m. M panse si moun al tande l, y ap wè Pèkitan gen nivo, y ap wè Pèkitan vle yon demen miyò pou peyi l, y ap wè kiyès Pèkitan ye. Sa gen videyo? E non. Wi, gen videyo, men videyo a poko sòti. Ah, ok. Li sou YouTube, li sou YouTube ou a? Mizik lan sou YouTube mwen. Chanèl ou sa se Percutant Flow. Percutant Flow. Tout kote nèt. Depi w mete PERCUTANT FLOW w ap jwenn tout bagay. Alèz. Kòman w konte grave non w sou sèn mizikal la? Sitou ann Ayiti, bagay la pa fasil menm. Se kòman w konte fè sa? Ok, kòman m konte grave non m sou sèn mizikal la? E m konte fè de mizik ke moun pa t janm fè, de tèks ke moun pa t janm trete, epi pou nou ateri jan pou nou ateri an, e konsa m konte grave non m. Men pa grave non m nan mizik moun abitye fè, bagay, ou konn kòman bagay yo ye deja. So, m vle grave non m nan sans ke m trete bon tèks, m vann tèt mwen jan pou m vann li an, m vann reyalite m, se konsa. Paske diferans lan, nan yon sistèm, plen nèg k ap fè menm bagay avè w, siksè a ou pral fè, ou pral gen li menm, se diferans ou gen ak nèg la demen. Ye, ye, se diferans la ki mennen tout bagay la. Paske si nèg la te konn fè yon machin nwa, li te rele l RAV4, ou menm ou parèt, ou fè youn ki rele Toyota, m panse RAV4 ka toujou ret sa l ye a, men y ap di yon jou Percutant ki te fè Toyota. Se sa. E kisa Percutant vle di? Poukisa se non sa tou ou chwazi pou bay tèt ou? Bon, nòmalman m se yon nèg, depi m piti, lekòl, foutbòl, baskètbòl, rive jis nan rap, m se yon nèg depi m ap fè yon bagay, m renmen l, m fè l byen, m fè l rapid, m fè l ak anpil presizyon. M panse ke non an se Percute, adjektif lan se percutant, m pa t ka rele tèt mwen Percute. Nou konprann sa m vle di nou an, so m chwazi rele tèt mwen Percutant paske non an defini m an swa. Wi. Bon, e si m di moun yo se yon emisyon sipriz nou fè a, yo ap kwè nou? Bon, yo gen dwa pa kwè, m panse si l pa t sipriz, nou te ka wè Percutant avèk Hip Hop Club te pi byen chita, ou konprann. Mwen nan baz, san l pa konnen, e wè repons yo gen Gen fon konsa. Fon konsa, son atis. Ou tou wè tèks nèg la pa ka. Non, pa ka fèt. Bay granmoun. Bay granmoun. Ki bèl eksperyans ak move ou fè deja nan karyè w? Èske m fè move? Èske m fè bèl eksperyans? Men m pa fè move eksperyans non. E pi bèl eksperyans mwen se te se sòti premye mizik mwen ki se Men m ap rive epi gade atant moun yo sou rezo sosyal la. E apre sa m panse se lè m rive yon kote moun ap di Percutant fè jan, fè vin ba nou yon siyati e fè foto avè nou eksetera. Apre sa m p ap fè vye eksperyans mwen menm. M aprann, m pa fè vye eksperyans paske eksperyans moun yo pran pou pa bon an, mwen menm lè m pran l, lè m fè l, m aprann li, m p ap janm fè l ankò. Se konsa l ye. M dakò avè w. Bon, donk, kòm tou sa, donk, ou di deja, aprè rap, ki lòt aktivite ou fè? Ou di sa al lekòl, se ki lòt kanmenm, ou pa di nou. Bon, ki lòt aktivite? Aprè rap. Menm si w se yon nèg ki renmen gade seri, sa pa anyen, ou ka. Non, mwen, m se yon fan, se yon fan baskètbòl, fan LeBron James, sa e vrè kè m. Ah, kè w kontan la. Ye, ye, n ap pull up, catch back. So, mwen menm, aprè rap, aprè al nan studio, se jwe baskètbòl. Alèz. E se te yon plezi pou Hip Hop Club pou nou te ansanm avèk Percutant. M panse plezi an, tout lanmou ak respè an se pou nou avan tou. Paske vin la, vin chèche Percutant nan tou li a pandan l poko fè sa pou l fè yo, m panse sa se yon plezi deja. Mèsi anpil mesye. Mwen m te kontan avè nou sensèman. Sa pase, nou konprann sa, e pa pè la, se sa l ye. Ou mèt kote w ye a, depi se w ap fè rap, n ap vin chèche w. Instagram nan se Hip Hop Plug HT, Hip Hop Plug HT dèyè l. Pou m se pwodui ayisyen l ye. YouTube la se Hip Hop Plug HT tou, Facebook la Hip Hop Plug HT. So ou ka follow nou. Depi w fè rap, mwen ekri nou, DM nou, alèz, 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 pa gen pwoblèm. Men, èske Percutant gen yon dènye mo? Ou konnen fò nou fini tout sa ki gen yon kòmansman, fò li gen fen. Èske Percutant gen yon dènye mo oubyen gen dwa gen kèk moun Percutant anvi salye? M pa konnen. Premye moun m ap salye se papa m, Gesnel Edmond, m panse youn nan moun ki toujou la pou mwen nan lavi, nan whatever sa ye a. Epi si m gen yon mo pou m di nan emisyon Hip Hop Plug lan la se ret veye Percutant paske m gen pou m kraze peyi sa. Alèz. Alèz. Big up boy Magic Click, epi Edgar Saint Louis, gen Slick Kòk dèyè kamera a, ou konprann. M ap big up tout nèg FBA yo, tout nèg Foucha, tout nèg ki toujou ap sipòte m yo. Epi respè pou nou ti mesye. Canada Mike Plug. Yeah. Plug, plug.